Frè e sè, Jovenel beni nou. Amen. Jovenel beni nou. Amen. Gade moun bò kote w la, di l èske l gen Jovenel nan lavi l deja? Èske w gen Jovenel nan lavi w deja? M pa tande, m pa tande. Mande moun bò kote w la, ba li lamen, di l èske l gen Jovenel nan lavi l deja? Èske w gen Jovenel nan lavi w deja? Amen. Amen. Jovenel beni nou ankò yon fwa. Amen. Frè e sè, se nòmal pou m kontan. Pou m rantre lakay Jezi avèk yon kontantman. Paske m sonje m te malad, m te gen yon maladi ke m t ap soufri avèk li depi apeprè 2 mwa edmi, 3 mwa konsa. E ke se te yon maladi 3000 goud. M te soufri anpil. Maladi sa te fè m pa t ka dòmi nan kabann mwen. Tèlman m t ap panse avèk maladi 3000 goud sa. Men Jovenel gran, Bondye tou pwisan, Jovenel fè mirak. Jovenel leve defi a. Jovenel leve defi a, li geri malad la. Li geri malad la. Frè e sè, nou pa bat yon gwo bravo pou sa, kalte mirak sa. M pa tande, m pa tande. Amen. Ede m di 3 kout ayayay gen Jovenel. Ayayay gen Jovenel. Ayayay gen Jovenel. Ayayay gen Jovenel. Oh wi. Men frè e sè m pap ba nou manti. Avan ke maladi sa trete, m soufri anpil, m pran anpil kout ba, m pran anpil poto, men kanmenm Jovenel leve defi a. M tèlman pran poto, m tèlman pran kout ba, menm pou enskripsyon pou m te ka jwenn medikaman solisyon 3000 goud la, m pran poto, m pran kout ba. Nou konnen, Ayiti frè e sè. Humm. An nou rele viv Jovenel. Viv Jovenel. Viv Jovenel. Ok, ok frè e sè. Ok, m wè nou pa vle pale. Nou nan politik. Mwen m pa nan politik. Mwen se temwanye m vin temwanye la. M vin temwanye grandè Bondye. Ebyen, m tou konnen Ayiti, jan bagay la fonksyone. Depi moun nan nan yon pòs, li toujou vle, si pou l fè yon bagay pou ou, fòk ou ba l yon bagay an retou. M tèlman pran poto, m pran poto, m tann, m sèch, m ret tann ankò pou yo te ka ban m preskripsyon 3000 goud sa a. Ebyen, moun ki.